Bonjou, bonswa tout moun, jodi a m pote yon lòt videyo pou nou ki vrèman enteresan sou top 10 aktris ki vrèman bèl san makiyaj e san mekòp yo. M panse ke anpil nan nou t ap mande videyo sa, jodi a m wè l nesesè pou ke m fè videyo a pote pou nou. M panse ke 10 aktris sa ke m pote pou nou nan videyo sa, se 10 aktris ki vrèman ap briye nan sinema ayisyèn nan. M panse ke se 10 aktris m panse ke nou renmen anpil, se 10 aktris ke nou toujou ap swiv. M panse ke se 10 aktris nou toujou ap mande pou ke m fè videyo san ke yo pa makiye pou nou. M panse ke lis sa gen anpil sipriz ladann paske gen anpil aktris ki kòmanse pran plas yo reyèlman vre nan sinema ayisyèn nan, paske yo gen anpil talan, m panse ke nou pral dekouvri yo nan videyo sa. Ok, san pèdi tan, n ap kòmanse avèk videyo a, yon fason pou nou kab fè w viv 10 aktris ki vrèman bèl natirèlman, sa vle di ke nou pral fè w wè yo avèk bote ke yo te fèt lan. Paske gen anpil aktris ki toujou ap makiye nan videyo, men dèfwa fanatik yo toujou di se makiyaj ki fè aktris la toujou bèl. Men aktris sa yo m panse ke nou pral wè yo san makiyaj. Ebyen, san pèdi tan, n ap kòmanse avèk moun ki an dizyèm pozisyon an, ki se Maya. Nou konnen Maya se yon aktris k ap evolye nan Wilmix Prod mezanmi, ki kòmanse ap fè anpil eko avèk pwodiksyon sa. M panse ke Maya vrèman bèl e li trè natirèl tou. Nou kapab wè sa, Maya pa tèlman renmen makiye, jan ke n ap gade nan foto a la. An nevyèm pozisyon nou gen Elvire ki se yon aktris toujou k ap evolye nan Wilmix Prod mezanmi. Fanatik yo renmen Elvire anpil paske yo di Elvire se yon aktris ki vrèman saj, ki vrèman respekte moun, nou kapab wè anpil fanatik renmen l, li toujou, m pa ka di li toujou ap viktim nan feyton yo, men dèfwa se li ki toujou jwe wòl saj lan. Nou kapab wè Elvire se yon moun ki pa twò renmen makiye, nou wè lè l san makiyaj mezanmi li vrèman klere, e l vrèman bèl, anpil fanatik toujou ap felisite l difèt ke li pa twò renmen makiye. An uityèm pozisyon nou genyen Milova ki se yon gwo bout tonton aktris mezanmi ki kòmanse ap fè non l kèk tan la nan sinema ayisyèn nan, m panse ke anpil moun renmen l, nou kapab wè sa mezanmi lè ke Milova pa makiye li vrèman bèl e li vrèman vrèman nou kapab di sa vrèman waw, nou kapab konstate sa nan foto k ap pase la, nou kapab wè mezanmi Milova se yon aktris ki vrèman bèl, m panse ke fanatik yo gen rezon ki fè yo renmen l konsa. An setyèm pozisyon nou genyen Rosie ki se yon gwo bout fanm mezanmi ke anpil fanatik kòmanse apresye nan tan sa la yo, nou wè anpil fanatik kòmanse rejwenn li, anpil moun kòmanse ap fè elòj pou li, nou kapab wè lè ke Rosie pa makiye mezanmi se yon bagay ki vrèman vrèman tèt chaje, nou wè lè ke l pa fè mekòp Rosie vrèman bèl toujou, nou kapab fyè de aktris nou yo mezanmi paske yo gon bote ki vrèman natirèl, menm ke yo pa makiye men sa pa deranje bote a toujou rete la. An sizyèm pozisyon nou genyen Annie ki se yon aktris k ap evolye nan pwodiksyon Wilmix sa mezanmi, nou kapab di Annie se yon aktris ke anpil moun tolere, nou kapab wè lè Annie pa makiye, l pa fè mekòp, li vrèman bèl men anpil fanatik toujou ap di l waw Annie kontinye fè ti foto konsa paske nou vrèman renmen wè w lè ke w pa makiye a, m pap ba nou manti timoun anpil fanatik yo renmen Annie se pa rapò avèk gwosè l, lè ke Annie ap pale se yon bagay ki vrèman touchan, m panse ke anpil fanatik renmen Annie e Annie tou li toujou ap montre sajès li kòmsi l pa ka kraze yon ze. An senkyèm pozisyon nou genyen Jenny Queen ki se youn nan pi gwo aktris nan sinema ayisyèn nan. Nou kapab wè lè ke Jenny Queen pa makiye, li pa fè mekòp mezanmi li vrèman bèl. Lè ke Jenny Queen rete avèk vrè bote natirèl la, sa vle di ke bote li te fèt la mezanmi, li pa sispann chame moun toujou. Nou kapab wè anpil fanatik renmen l e anpil fanatik toujou ap mande l jan de ti foto sa yo paske yo toujou renmen wè aktris nou yo san makiyaj yon fason pou yo te kab wè vrè bote lè ke yo lakay yo a. An katriyèm pozisyon nou genyen Anabelle ki vrèman bèl lè ke l poste l an natirèl. Nou kapab swiv sa nan imaj k ap pase a la. Nou kapab di Anabelle se yon aktris ki gen anpil fanatik dèyè l mezanmi. Nou wè lè Anabelle pa makiye, li pa fè mekòp, li toujou rete avèk menm bote a. M panse ke fanatik yo toujou fyè lè ke yo wè aktris yo a vrèman bèl, se pa makiyaj ki vin chanje vizaj yo. Nou kapab wè mezanmi Anabelle li pa gen anyen a repwoche paske fanatik yo gen tout rezon pou yo renmen l, li gen rezon pou l ap fè tout eko ke l ap fè nan dènye tan sa la yo paske Anabelle li vrèman bèl tout bon vre. Twazyèm pozisyon nou genyen Whitney ki se yon aktris ke anpil moun ta pral dekouvri nan feyton ki rele Le Secret a, m panse k ap byen pase la. Ou kapab wè mezanmi Whitney se yon aktris ki pa tèlman renmen makiye, li pa renmen fè mekòp, men anpil fanatik toujou ap felisite l pou sa, paske nou wè Whitney ap kenbe bote natirèl la, paske li pa renmen twò konplike bote l li menm. Nou kapab wè mezanmi Whitney se yon jèn aktris ki gen anpil talan e ki gen anpil avni tou nan sinema ayisyèn nan, e nou wè l gen anpil moun dèyè l e anpil moun kòmanse ap fè anpil elòj pou li. Nou swete ke l kenbe konsa pou ke l pa dekouraje. Humm nou panse ke se la sispens la kòmanse. Rete 2 aktris, youn premyè, youn dezyèm. Anpil fanatik kòmanse ap poze tèt yo kesyon pou yo di yon bann gwo aktris ki tan pase mezanmi, ki 2 aktris sa k rete yo? Men pou m byen di nou fanatik yo, nou te fè chwa de konsè ansanm avèk fanatik chanèl lan. Paske nou te fè yon pòst, anpil moun te bay avi pa yo, men m panse ke chwa 2 moun sa k rete yo nan plas ke yo pral twouve yo a, li pap deranje pèsonn, paske nou te pran avi chak grenn moun. San pèdi tan, an dezyèm pozisyon nou genyen Fednaelle ki se youn nan pi gwo aktris ke peyi Dayiti konnen nan moman ke map pale ansanm avèk nou an la. Nou kab wè Fednaelle se yon aktris ki vrèman natirèl, fanatik li yo vrèman tolere l difèt ke li toujou rete natirèl, nou kab wè kit li makiye kit li pa makiye li toujou rete avèk menm bote a, toujou bèl lan e toujou anfòm nan. Nou wè nan dènye tan sa la yo anpil fanatik toujou ap fè elòj pou li e anpil fanatik kòmanse ap rejwenn li tou paske Fednaelle m kab di se youn nan aktris ki gen anpil anpil moun kap swiv li e anpil moun toujou ap pale byen de li paske li se yon aktris ki vrèman natirèl e ki gen yon bote ki vrèman esepsyonèl. Moun ki an premyè pozisyon an li pa lòt ke Tara ke anpil fanatik ta pral dekouvri nan yon feyton ki te rele Le Tourment. M panse ke Tara se yon aktris ki vrèman natirèl, ki pa renmen makiye, ki pa renmen fè mekòp, nou kapab swiv sa nan imaj kap pase la yo. Nou kapab wè Tara mezanmi se yon aktris ki anpil moun renmen e anpil moun toujou ap apresye paske nou wè ke l kenbe bote natirèl la, li pa tèlman konplike, li pa nan kòmsi m te kab di alamòd menm jan an nou wè lòt aktris yo alamòd lan, èske se paske Tara nan legliz ki fè l konsa? Nou kapab di sa wi, nou kapab di wi, paske nou kapab wè Tara kenbe yon lòt modèl. Tara se yon bèl bèl aktris ki plen avni devan l. M panse ke Tara gen anpil bagay ke l kab fè nan sinema ayisyèn nan paske Tara jèn anpil e Tara gen anpil pwojè ke l ap pwomèt nou. M panse ke Tara li merite plas la. Fanatik yo kounye a n ap fè plas avèk ou menm pou ale nan espas kòmantè ki anba pou di m sa ke w panse de 10 moun sa yo ki san makiyaj, ki san mekòp lan. Èske yo pi bèl konsa ou dimwens èske yo pi bèl lè ke yo makiye avèk fè mekòp la? Sa ke w panse de 10 aktris sa ke nou chwazi yo, èske plas la yo, yo ale ansanm avèk yo ou dimwens èske yo byen tonbe tou? M panse ke sa se si si w te nan plas nou, se menm chwa sa ke ou t ap fè tou. N ap di w.